Zanmi m, yon lòt fwa ankò se James Ilska ki rantre lakay ou nan Vi sou Ayiti. E jodi a nou pral kontinye avèk yon seri ke nou te kòmanse deja sou kesyon sektè ke ou ka envesti. E nou pral pale de 2, 3 lòt sektè ke nou panse ki se sektè pòtè, avèk kesyon kowona sa epi ki chanjman ke fè ladan l. Donk, ankò se zanmi w James Ilska ki rantre lakay ou avèk Viture Haiti. Pa bliye abòne w a chèn sa. E si w gen kesyon, sijesyon, kòmantè, donk fè nou konnen. Nou pati. Mezanmi, jounen jodi a, nou pa ka inyore l ke kowona se yon fòs majè, li gentan fè anpil transfòmasyon, e li pako fini. Donk nou espere anpil transfòmasyon k ap fèt, nou espere anpil chanjman, anpil pozisyonman e anpil repozisyonman nan ekonomi an, e nan politik tou, e nan vi sosyal tou. Donk, nou espere tout bagay sa gen pou vini, e donk, gen bagay ki kòmanse. Nan premye seri a, nou te pale de distans sosyal, ki kote l bon, ki kote l pa bon, e nou te pale de 2, 3 sektè e chanjman ekonomik ki fèt avèk kesyon kowona sa. E nou pral kontinye pale sou sektè e ke nou wè ki gen chanjman ladan ke si yon moun envesti ladan, ke donk envestisman plizoumwen asire. E pa bliye, donk envestisman toujou gen risk, men gen risk ki akseptab, gen risk tou ki pa akseptab, e gen moun tou ki tolere plis risk ke yon lòt moun. Donk gen moun ki nivo risk li trè ba, gen yon lòt nivo risk li mwayèn, epi gen yon lòt ki pa gen pwoblèm ditou, donk e li renmen pran risk. E anpil fwa tou, moun ki renmen pran anpil risk sa yo tou, e kèk fwa yo, they win big. Donk, kesyon ke kowona, mezanmi, se yon kesyon ki serye. E pandan n ap pale de li a, pa bliye, mezanmi, pran tout prekosyon, lave men nou, fè sa pwofesyonèl sante yo di nou fè yo. Epi, pou moun ki pa pwofesyonèl sante yo, tanpri, mezanmi, e kite platfòm nan pou moun ki pwofesyonèl yo fè travay yo, pou yo ka sove lavi moun. Donk, pi plis vi ki ka sove, ankò pi bon. E moun ki pa tande yo, mezanmi, kowona se yon bagay ki serye li ye. Donk, pa bliye lave men nou, pa touche vizaj nou, e kenbe distans sosyal, e pa bay lanmen, pa pran lanmen. Donk, ey, ann nou wè si n ka fè 2 jou toujou, paske lavi long, ok? Donk, pou n retounen sou kesyon sektè pòtè nan kesyon kowona, e yon bagay ke nou vle souliye, pandan ke n ap pale de pozisyonman e repozisyonman, e nan yon fason ke kowona se yon katalis, e m panse ke se yon, bon, nou ka rele l yon game changer, mezanmi. Donk, kesyon kowona pa, malerezman, li pa jwe. E l ap pote anpil transfòmasyon an pwofondè, e nan nivo politik, e nan nivo ekonomik. Donk, gen transfòmasyon ke nou kòmanse wè, men sa k dèyè yo, nou pa ko wè yo, gen anpil chanjman pral fèt, e m gen enpresyon tou, an tèm de konsekans yo, sa nou wè la e twoukyèt la, donk chay la dèyè. Pou envestisè, mezanmi, nou te pale deja de sektè ke w ka envesti ladan, tankou nou te pale de kesyon tè, food processing e tou sa. Donk, nou panse ke food processing se toujou yon sektè pòtè e pou moun ki envesti ladan l, paske ou toujou bezwen manje. Donk, fò w konsome kanmenm. Donk, pou rete an vi, fò w konsome l. Donk, fò w manje. Donk, sektè sa a, li rete yon sektè ki trè enpòtan. E moun ki pa t genyen oubyen ki vle fè akizisyon nan fèm, e kèlkeswa, m ta ka di dimansyon l, size li, ke sa l ta ye, li vrèman enpòtan paske ke l piti, ke l te gwo, ke w travay nan rezo petite ferme, donk kèlkeswa jan l ye, pwodiksyon an ap soti deyò kanmenm, donk ap gen yon benefis sou li kanmenm, e pa gen manti nan sa. Se vre, pou fèm yo, fò yon bagay pou nou pa bliye, ke gen yon kou pou nou kenbe yo. Donk, w ap bezwen ekipman, donk tout sa, w ap bezwen semans, e w ap bezwen finansman pou fè l. Men, an gwo, envestisman an p ap pèdi, donk w ap nan pozisyon gayant. E apa de sektè sa, food processing toujou yon sektè ki, yon sektè pòtè. Donk, moun ki ap fè anbwatman, tout bagay sa, estokaj, tout bagay konsa. E lòt sektè pòtè ke nou ka nan menm domèn sa, ke nou ka gade, se kesyon de lojistik ki gen rapò avèk supply chain. Donk, si nou ka gade, avèk kriz la, se vre pri gaz desann, men pri gaz pral monte. Men nan menm tan tou, w ap gade ke kou, avèk risk sa ki genyen an, ke avèk kesyon kowona, pri lojistik yo, pri kesyon bagay supply chain yo, donk tout kou ki asosye yo vin monte. Donk sektè sa se yon sektè ke sa se sèlman kòmansman, donk li gen pou l kontinye rete, bon, si l ap fè yon desann, men l ap rive nan yon pri ki pa plizoumwen stab, l ap toujou rete a wos, li p ap rete a bas. Donk, se kesyon de lojistik pou kesyon transpòtasyon bagay ki gen rapò ak manje, tout bagay sa yo, oubyen sa w ap konsome nan kay, donk l ap toujou rete yon sans nan wos. Lojistik ap toujou rete yon bagay ki enpòtan, e se yon sektè tou, malgre pa gen plis, m ta ka di moun ki pral antre ladan l, l ap bay posiblite pou ekspansyon, men kanmenm, l ap toujou ap gon maj de pwofi ke moun ka fè ladan l. E lòt sektè ke nou ka gade, pa egzanp, e ki vrèman enpòtan, se sektè sante. E pa non sèlman sektè sante an tèm de swen nan lopital, men sektè sante e an tèm de sante mantal. Jere sante mantal. Tout sèvis ki gen rapò avèk kesyon sa. E yon bagay ke nou ka wè ki trè aparan avèk kesyon kowona, li pote anpil estrès. E yon bagay ke nou konnen de estrès, depi l rantre, li toujou, ou pa wè l jodi a, ou pa wè l demen, men w ap wè l kanmenm, e si w fè yon obsèvasyon a lon tèm, li pote, li toujou gen pwoblèm ke l pote ba ou. Donk, estrès sa a, menm si ou vini apre kowona, donk, ou panse ou retounen nan nòmal, men l toujou pote bagay sa. E yon lòt bagay kowona pote tou, nou p ap wè l kounya, men li chanje pèsepsyon kesyon reyalite anpil moun. Donk, sa, se m ta ka di chòk sa ke l pote a, e pral w ap bezwen bagay pou, w ap bezwen èd pou deal avèk bagay, avèk chòk sa. Donk, sa se yon lòt kote ankò ke moun pral bezwen, m ta ka di sipò sèvis sante ki gen rapò avèk sante mantal. E lòt kote ankò ke nou pral bezwen anpil, nou kòmanse l, nou kòmanse wè l, men se pa vrèman tout li. Se pral sèvis ki gen rapò avèk pou moun ki swa ki te gen depresyon, ki ka retounen ladan l, oubyen ki pa t gen depresyon, men kowona vin ba yo l. Konsa, kesyon depresyon, se pral, domèn sa pral vrèman ouvè, donk pou anpil sèvis ladan l, pou moun ki pa t genyen, ki vin genyen, oubyen pou moun ki te genyen, ki relapse, ki vin tonbe ladan l, sa se yon domèn ankò ke anpil moun pral bezwen sèvis nan bagay sa yo. E yon lòt kesyon nan kesyon de sante a, w ap gade, se kesyon de wellness. Pou moun ki m pa di w ki vle rete, ki vle, m ta di w kenbe espri yo enèjetik, kenbe espri yo an evèy, eseye bloke strès, eseye jere kesyon strès la, kijan pou yo cope, coping strategies, kijan pou yo, kijan pou yo deal avèk kesyon kowona e tou sa, e lòt strès ki ka vini apre, e moun ki vle kenbe lespri yo, m ta ka di, sen, pou yo pa, m ta di w go crazy. Donk, yo bezwen yon fòm de tout bagay sa ou jwenn ladan, ou jwenn relaxation, ou jwenn meditation, ou jwenn ladan yoga, tout bagay sa yo. Sèvis sa yo pral sèvis ki vrèman demande, e non sèlman pou peryòd kowona, men menm apre tou, e pou moun yo ka, m ta ka di, tout sa ki te build up pou yo detox, pou yo retire l anndan yo. Donk, sèvis sante, envestisman ki gen rapò avèk bagay sa yo nan kesyon sante, nan jou k ap vini yo, depi kounye a pou jou k ap vini yo pral trè demande. Donk, sa yo se deja sektè pòtè yo ye. Lòt sektè yo ke n ka mansyone ankò, yon bagay ke mwen menm te fè eksperyans avè l, gen kèk medikaman ki de baz ke m pa t genyen e ke m al achte l. Se OTC yo ye, se over the counter yo ye. Epi, lè m rive, mon grand étonnement, se bagay ke m, e pa premye fwa m achte l, se bagay ki gen rapò avèk alèji e tou sa, donk, pou moun ki gen seasonal allergies. Epi, lè m rive, yo di m non, se youn sèlman pa fanmi. Donk, se yon bwat sèlman ke w ka pran pa fanmi. ki gen rapò avèk kesyon kowona. Yo vle tout kote ap eseye jere kriz la yon fason pou ke tout moun ka, pou yo ka sèvi tout kliyan. Over the counter medicine, sa a pral yon sektè ki booming apre kowona. Donk, anpil moun ki pral, anpil kote pral bezwen sèvis sa yo, men menm pandan peryòd sa la tou, over the counter medicine, anpil ladan yo ki gen rapò avèk grip oubyen tous oubyen alèji oubyen lòt bagay konsa, e yo kòmanse vrèman, m ta ka di w, si w al chache medikaman sa yo, prèske anpil gen kote ki run out. Donk, sa se yon lòt sektè ankò ki pral sektè ki pral mande anpil envestisman ladan l. Donk, anpil moun pral chache pou yo kòmanse fè stokaj yon seri de bagay. E pa la swit, donk, sektè sa pral pote anpil envestisman ladan l. E ki lòt sektè ke n te ka pale ankò ladan, se yon bagay ke nou ka kòmanse wè l, kounye a la pou moun sitou ki gen timoun yo avèk adolesan yo, aprantisaj, se sektè edikasyon. Sektè sa pral gen yon chanjman, li kòmanse gen, li sèlman ap kontinye, menm a linivèsite, se yon chanjman an pwofondè. Tout moun ki, tout sa, an tèm de e-learning, e-learning pral yon sektè ki ap vrèman, l ap eksploze. Paske sektè sa pral gen anpil sèvis ki pral konekte ansanm avè l. Donk sektè sa, li sèlman ap, li sèlman pral grandi, e li kòmanse grandi, li pral grandi pi plis. Donk tout sèvis ki gen rapò avèk swa telekonferans, tout bagay ki gen rapò avèk e-learning, sèvis ki gen rapò avèk aprann nenpòt bagay nan klas, nan sal de klas. Donk sektè sa yo, se sektè ki pral grandi. E lòt sektè ki gen rapò avèk edikasyon tou, se sektè ki pral, sitou ki fèt pou timoun avèk adolesan, se swa yo pwodui materyèl ki pou ede yo aprann e tou sa. E kòm nou konnen ke non, an tèm de tan yon timoun pran pou l aprann, pou l rete konsantre, donk sa vrèman yon sans ki jere timoun yo pou yo aprann lakay, se yon bagay tèt chaje. Gen anpil moun ki paran yo, sa se bagay ke nou konnen. Donk, pral gen an tèm de inovasyon nan pwodui sa yo, pou kesyon e-learning, pou timoun, pou adolesan. Donk, inovasyon pral vrèman anpil ladan, paske peryòd sa a, peryòd kowona, se yon peryòd, n ta ka di yon peryòd de tès li ye. Anpil pwodui yo pral retool materyèl ke te genyen, e yo pral mete sou lòt, e yo pral rantre avèk lòt pwodui, ke yo pral, leson ke yo aprann pandan peryòd kowona, donk yo pral entegre l nan pwodui yo, donk pou yo ka mete, remete l ankò sou mache. E gen anpil kote tou, nan anpil ka, ke timoun yo p ap gentan prè pou retounen oubyen paran an sans p ap gentan voye yo akoz plizyè difikilte. Donk sa se yon lòt sektè kote chan, li bay yon chan lib, kote pral gen anpil envestisman k pral fèt ladan. Donk sa a tou se yon sektè pòtè li ye. Lòt sektè ke nou ka konsidere e li kòmanse, li kòmanse, m ta ka di pran baf, men p ap rete konsa. E se sektè kesyon sèvis finansye. Men apre kesyon peryòd kowona a, pral gen anpil lòt sèvis ki sitou pral ale vè edikasyon pou sektè sa a oubyen platfòm ki pi wobis pou bay sèvis nan sektè sa a. E tout sa. Donk, oubyen platfòm ki pral mande kòmsi pou moun ka itilize pwodui sa yo san ke w pa bezwen vrèman twòp deplase oubyen fwote ak lòt moun e tou sa. E anpil nan sektè sa, anpil nan sèvis sa yo tou, gen nouvo sèvis ki pral kòmanse kreye, pral gen anpil inovasyon tou nan sektè finansye a ki pral kòmanse parèt, paske gen anpil metye ki pral kòmanse, moun ki ladan yo pral kòmanse kesyone poukisa yo ladan l. E pa la swit yo p ap disparèt, men yo gen anpil posiblite pou inove. Donk, peryòd sa tou se yon peryòd leson li ye pou yo, pou yo ka inove, aprann leson sa yo, lesson learned, best practice, epi kreye de pwodui, kreye nouvo pwodui, donk ki se pwodui inovasyon yo ye, donk kote yo ka entegre bagay sa yo nan sektè sa, e ke sa pral, entegrasyon sa, oubyen re-entegrasyon sa nan sektè sa, donk se sèlman li bay plis posibilite pou yo grandi, donk plis posibilite pou lòt moun envesti, e plis, an plis se maj de pwofi nan sektè sa yo sèlman ap ogmante. Donk, ankò se te zanmi w, James Eliscar, donk ki te ansanm avè w nan Vue sur Haïti, e ke nou gen pou nou retounen ankò, pou n ap kontinye gade ki sektè ki ka sektè pòtè, ki sektè kote ki te, e ki ka, kote moun ka envesti ladan, kote moun ka envesti pou ka rantre yon pwofi. E nou ap kontinye gade tou nan menm sektè, e nan menm seri envestisman sa a tou, ki envestisman moun ka fè, m ta ka di, donk ki yon sans recession proof, paske pa bliye, apre kowona, nou pral antre nan yon move peryòd. Kòm m te di deja nan yon videyo, e ke m gen yon kòlèg ki toujou di, buckle up. Ankò, se zanmi w, James Esca nan Vue sur Haïti. Ankò zanmi m, kenbe la, pa bliye pwoteje tèt ou, pwoteje fanmi w. Donk, lave men w, kenbe distans ou, pa touche vizaj ou. Ey, zanmi m, m ta swete pou m wè w ankò yon lòt pwochèn fwa. Donk, a yon lòt solèy. Kenbe la.